leve men w sou mwen, lage men. Pitit pa byen malere. Lage men, oh, oh. Pitit se byen malere. Lage m, oh. Hey, listen, se lè w ka ede. E ou, pran kilè, ou pa m gon manje la. Bon, ou pa manje m ou fini. Fout mache ban m. Bon mesye, sanble moun zòn nan pa lave. Depi maten m pa vann yon ti savon, yon ti fab. Bon men bonbon yo pa gade yo si yo chen Letènèl. Menm nèg k ap bwè kleren yo pa vizite m maten an. Poze. Mesye Jezin, bonswa mesye. Oh, bonswa madam. W ap fè m vann yon bagay la? M gen bonbon, m gen lèt, m gen sik, m gen tablèt, m gen piwili. Sa w ap pran? Sèl sa ou gen? M gen minit tou wi, si w ap achte minit w ap jwenn. Men omwen w ta mande m sa m ap fè paske w la, m gen kwèdèk, m gen sesi, m gen sela, m gen tan, m gen tan. Èske m te di w m ap achte? Pa mande m. Oh. Dayè mesye koze kay granmoun se tann yo di w, ou pa ka pi prese pase m. Kote w wè la depi maten m nan lari ak timoun sa yo la. Nou pa manje anyen, nou grangou pay chen la. Kòm m wè w gen plizyè ti grenn bonbon la, degaje w, ka ban nou yon de twa pou nou manje, pou nou distrè nou, pou nou bwè dlo, w pa konprann? Poko talè. Sa vle di tout timoun sa yo pou ou madanm? Ya e pitit an m yo ye wi. M wè w ansent wi, sa k nan vant lan pou ou tou? Kòman si se pou mwen ya? Bon pito m nan vant an m si pou mwen. Ah non madanm ou pa bezwen fache. Non li pa pou mwen non pou ou li ye, pa nan vant ou li ye, ou k pote yi. Ou listen madanm ou pa bezwen fache. Sa vle di kòm m wè w se yon jèn moun, m pa panse w te ka gentan kaka tout pitit sa yo. Èske se ponn ou ponn yo oubyen se pa pòte ou fè yo? Ti mesye frekan mesye. Kòman si se ponn m ponn si se pa pòte m fè yo a? Gade, pa pèmèt ou fè frekan avè m tande paske m ap mande w la pou w ap rantre nan vi prive m konsa. Ok madanm, ou pa bezwen fache. Men madanm, ou debake ak tout timoun sa yo sou mwen, papa yo pa kouri dèyè do w pou pran lari avè yo konsa? Kote papa yo? Alè, ban m di w yon ti bagay. Sa w ye menm? E DPT jou yo oubyen FBI, jan yo di la? Poutèt yon ti bonbon m mande w ap poze m tout kesyon sa yo pou antre de pye devan w nan kòlèt an m konsa? Non, madanm. Gad yon mòd moun, mesye. Non, m jis mande w kot papa w, paske m panse papa w t ap kouri dèyè do w pou pa ta pran lari avè w konsa. Antouka, kòm se mwen k antò, paske se mwen k vin mande w. Si se rapò pou m ba w sou papa timoun yo, pou w ka ban m ti bonbon an, m ap ba ou li. Papa sa li menm, kòm se li k pi gran, papa l Chili. Sa li menm, papa l Brezil. Sa li menm, papa l Sendomeng. Sa, papa l m pa konn si nan syèl, si l sou latè. De sa yo se de fi jimèl yo ye. Papa yo pèdi lavi l nan bay vòlè bay moun. Sa li menm, papa l se yon mesye marye. Madanm bay anpeche l pale ansanm avè m. E sa m pa konn papa l. Non, tèt chaje. Ebyen jan m konprann nan madanm ou se yon moun beni wi. Imajine w gen tout pitit sa yo chak pou yon papa. Si chak papa di y ap voye yon bagay pou ou la, y ap ba w yon monnen, ou ben dan la repiblik wi. Ou pase wi. Kounye a la w pran son w pran ton w pou pase m nan tenten pa vre? Ah non madanm kòman nan tenten an. Non se nan rizib w ap pase m paske ou rete kwè si papa timoun sa yo te konn ban m m t ap oze vin kanpe devan vye bakòl ap vin mande w. Sa vle di papa yo pa ba ou? Wi ban m wi. Men si papa yo pa ba ou, se kisa w fè pou sispann grennen timoun? Paske w pa ka fè tout timoun sa yo. Kòman kisa m fè pou m sispann grennen yo a? Sa m ye? E Bondye m ye? Ou pa konnen e Bondye k bay pitit? Epi dayè tou pitit se benediksyon l ye. Lòt bagay ankò m vle w konnen, pitit se byen malere kote w wè la se yo k tèt sèkèy yo k ap leve m atè a. M satisfè ak pitit an m. Ou pa gen dwa pou w ap rantre nan koze konsa. O o. Bon madanm m pa t vle deranje w non. Pèmèt ou wi. Men Degaje w mesye voye m ale. Talè madanm. Men se kisa w fè pou w pran swen timoun yo? Èske w gen yon ti komès oubyen ou gen yon kote w ap travay pou w ede yo? Komès kisa? Yon ti komès, menm jan m ap fè a, m ap degaje m antanke gason pou m fè yon ti kòb. Menm lè ou pa reponn a tout bezwen yo, men w ap ka ede yo kanmenm. Talè, sa se yon komès? Poukò pa di m ou konte sa pami komès? Mesye, piga w fè m vin ri la non. Ban m di w yon ti bagay. Ou wè mwen menm ki kanpe devan w la? Se sitiyasyon lavi ki fè m nan, ki fè w wè m nan eta sa la. Paske se yon gran lam de fanm ki kanpe devan w la. Se yon gran fanm m ye cheri. Pa pèmèt ou pou w al di m konsa, o wi pou m ap al nan fè komès, mache nan lari a fè pye m blanch, ap al rele kwèdèk. Non! Bagay sa pa pou mwen, oke? Pa ranse w avè m. Sa vle di mwen ka fè l la se yon chen m ye. Ah, m pa di sa non. M sèlman di w konsa, sa pa pou mwen. Dayè sa yo, ou mèt te konsidere tankou se bagay ou genyen kòm desè le maten pou manje. Ok, bon ok. Ou di yo pa gen papa. Ou di ou pa nan komès ou pa fè anyen. Kòman ou fè voye yo lekòl? Yo lekòl? Wè lè w kòmanse nève m bon jan nève a. Kounye a w ap di m pou m te voye sa yo lekòl, ti kròt kròt sa yo. Pou m al kase senta yo lekòl, sou ban lekòl. Non cheri, ou ta poul. Timoun anndan yo kay lekòl. Dayè yo timoun toujou. Lè yo nan 17, 18, 19, 20 an, yo menm ka fè yo fon pase. Dayè lekòl pa menm itil anyen menm. Ok. Bon, sa vle di, timoun yo pa gen papa k ap pran swen yo. Ou p ap fè anyen, men ou tyen aske fò w kontinye kaka yo. Gade, mo kaka sa, pa repete l ankò. Dayè, Pou kontinye fè yo. Ok, bon, antouka, madanm, kòm ou vin mande m, mwen menm nan pozisyon pou m ede w, m ap ede w. Ou te oblije fè m pale konsa tout degaje pou mwen. Wi, wi. Sa m pral ba ou a p ap gwo non. Men m ap ba w yon bagay k ap itil ou pou tout vi w. E pa sa k ap itil mwen pou tout vi m nan. L ap itil mwen pou jounen an. Non, talè madanm. Ok. Non madanm, mete la, mete la. Ey! Pa pèmèt ou non! Ey! Pa yon pwoze fè timoun an ki ret ansanm avè w m ye. Ou wè, aprann sa pou leson. Ey! Sa pa leve men sou mwen lage men. Pitit pa byen malere. Oh, oh! Pitit se byen malere. Ey, listen, se lè w ka ede. Depi w pa ka ede timoun nan, se mizè malere ye. Sispann kaka pitit. Epi manman krab la ale kite timoun yo wi. Kòm m wè nou inosan, men n ap pran sa. Degaje nou pou nou manje tande. Nou mèt ale. Epi m nan fistiwon nan nou. Bann manman krab, bann manman sangwen. Epi operasyon Bwa Kale.